Pito w trayi moun ki ka ba w lajan, ou pa trayi moun ki ka lapriyè pou ou. Ou pa trayi Sentespri. Pa trayi Sentespri. Anpil fwa nou trayi Sentespri. Anpil fwa nou met dlo nan je Sentespri. Ah, sa se pwòp ògèy Gehazi k ap pale la. Men depi tan Naaman pa t pot kichòy pou Elize, yo pa t manje. Sa k pase Gehazi la? Yon ògèy, yon foli visye. M pa konprann. Bon, nou pa ka detèmine kisa sa ye. Men ban m veye lavi m, ou menm veye lavi pa w maten an. Pase bagay Gehazi a, li fin pase, e l vrèman tris. Li tris. Gen eksperyans ou fè ak Bondye, gen bagay ou pa ta fè. E nou sa k pi terib, Gehazi tèlman konn Bondye, li pran non Bondye pou l fè sèman pou l al peche. Gade, Gehazi met de pla pye l atè pou l fè Elize kou a. Lapè Bondye avè w. Se kòmsi Eli, Gehazi di bon fache kontan m ap fè l menm. M fini, m granmoun. Jan l pase plas, menm jan avèk Ezekyas. Lè Eli, lè Ezayi vin di Ezekyas, monchè, enben jan w wè w t al ouvri pòt ou bay moun yo antre a, gon jou e konsa y ap anvayi w wi. Ezekyas di, a, depi m gentan mouri, zafè. Bondye beni w legliz. Men pa gen zafè nan bagay yo. Ou gon kote ou prale. M santi.